Bonswa mes amours, kòman nou ye? Sa fè kèk jou nou pa wè, jodi an se yon plezi pou mwen ansanm avèk nou ankò yn fwa. Nou konnen chanèl lan but li se pale de la parole de Dieu epi pafwa tou nou konn bay kèk ti blag. Men jodi an nou ouvri bib lan, nou tonbe nan liv travay. Nou pral fon ti pale sou liv travay chapitre 7 vèsè 1 a 10, n ap li pou ou. Pardon. Granmèt la mande Etyèn, Èske se vre? Gran prèt la, padon. Gran prèt la mande Etyèn, Èske se vre? Etyèn reponn, Frè m yo, grandèt mwen yo, koute. Bondye ki gen bèl pouvwa a te parèt devan Abraram, zansèt nou. Lè sa a, li te rete nan peyi Mezopotami. Li pa t ankò vin rete Karan. Bondye di l konsa, Kite peyi w la, kite tout fanmi ou yo ladan l, ale nan peyi m a montre w la. Se konsa Abraram kite peyi Kaldeyen yo, l al rete Karan. Lè papa Abraram mouri, Bondye fè l kite Karan vin nan peyi kote n ap viv kounye a. Lè sa a, Bondye pa t bay Abraram okenn bitasyon nan peyi an, pa menm yon ti pous tè. Men Bondye te pwomèt li t ap ba l peyi a ki t ap rete nèt pou li ak tout pitit li yo. Men, lè sa a, Abraram pa t gen pitit. Men sa Bondye te di l, Pitit pitit ou yo gen pou y al viv nan yon peyi etranje, kote y ap fè yo tounen esklav, kote y ap maltrete yo pandan katsanzan. Men Bondye di l ankò, Se mwen menm k ap pini nasyon ki va pran yo fè esklav la. Apre sa, y ap sòti kite peyi etranje sa a, y ap vin sèvi m isit la. Apre sa, Bondye pase yon kontra ak Abraram. Li ba li sikonsizyon an pou sèvi mak kontra a. Se konsa, Abraram te sikonsi Izarak, pitit gason l lan, uit jou apre l te fèt. Menm jan an tou, Izarak te sikonsi Jakòb, pitit li a. Jakòb menm sikonsi 12 pitit li yo, zansèt 12 branch fanmi pèp Izrayèl la. Pitit Jakòb yo, zansèt nou yo, fè jalouzi pou Jozèf. Yo vann li tankou yon esklav nan peyi Lejip. Men Bondye te kanpe la avèk Jozèf. Li delivre l nan tout malè li. Lè Jozèf parèt devan Farawon an, wa peyi Lejip la, Bondye ba l bon konprann, li fè l aji yon jan ki fè wa a plezi. Farawon mete Jozèf chèf pou l gouvène tout peyi Lejip la ansanm ak kay wa tou. Bondye beni nou. Nou kwè nou li pou ou an kreyòl, zanmi m yo, e ke ou tande. Kisa m konprann mwen menm, padon, de sa m sot li an? M konprann lè Bondye di yon bagay ak bouch li, li akonpli l ak men l, e sesi, pèsòn moun pa ka anpeche sa. Epi m konprann yon bagay tou, zanmi m yo, lè Senyè an di nou yon bagay, depi nou si ke se Letènèl ki di nou, obeyi san konprann. N ap gade Abraram, Abraram kite fanmi l, li kite tout moun li, l ale kote Senyè an di l lan. E sesi, nou tande byen nan lekti an, menm yon ti pous tè l pa t genyen. Men li te kwè nan sa Senyè an di l ke li ap ba li eritaj. Paske li kwè sa pawòl Bondye di, se wi, se amèn. Paske Bondye di l konsa ke, ale, epi li menm di l pitit pitit li ap vin esklav. Petèt, ou menm, ou ta tande ke Bondye fin di l ap beni w, l ap ba w sesi, epi apre sa, l di pitit pitit ou pral esklav, ou t ap gentan rele anmwe, men kòman fè pou y al esklav, kòman fè pou y al pase 400 zan. Zanmi m yo, Bondye granmoun, li fè sa l vle. Chak moun pa gen menm wout kay Bondye. Pafwa w konn wè moun sa w di, waw, entèl annik fèk vin nan legliz lan, epi gad kijan l gentan beni, mwen menm mwen la depi lontan. Zanmi m, chak moun gen yon wout. Se menm jan yon paran ki ka gen yon timoun. Li konnen pitit sa a e pitit pa m li ye, l konn sa k rele grangou. Epi w wè l gon pen l bay lòt la, e pa paske l plis renmen lòt la non. Li pa vle lòt la fè betiz epi l konnen gen youn nan yo ki ka plis konprann li ke yon lòt. Pafwa sa w wè l pa bay pen an se li l plis renmen paske se li k ka konprann li, se li k pa pral fè moun pou li. Ou twouve sa bizar? Ebyen kite m di w zanmi m. Tout sa Bondye fè, epi pa gen anyen ki enposib. Nou kwè anpil nan nou konn istwa Abraram, pa gen anyen ki enposib pou Letènèl. Lesansyèl, obeyi san konprann. Epi, piga w nan melanje nan sòs swa w pou Bondye oubyen w pou Satan. Depi w pou Bondye zanmi m ou te mèt wè moman yo nwa, moman yo difisil. Sa m renmen nan Bondye, lè moman parèt pi difisil la, e lè al fon mèvèy, e lè al fon mirak. M pa konn si w viv sitiyasyon sa yo deja. Pafwa, ou pa wè anyen, pafwa w di waw, ou pa wè anyen. Bon, sitou si nou pran egzanp travay, pafwa, ou konn pa gen travay ditou, ou mache w depoze CV tribò pa bò, ou pa janm jwenn. Kon w jwenn, hey, se gade w gade travay an vay ou konnen w ap chwazi. Se Bondye k ka fè l. Ok? Etyèn kanpe, l ap pale de grandè Bondye, l ap pale de tout sa Bondye te fè. Yon moun k annik kanpe, pèp Izrayèl rive devan lamè wouj. M pa konn ki lanmè wouj ki devan w zanmi m. Men sonje, Bondye pèp Izrayèl la, se li menm ki Bondye Wozlèn nan, se li menm ki Bondye pa w la tou. Pèp Izrayèl kanpe devan lamè wouj, lame Farawon menm dèyè l. Pafwa ènmi an konnen l pran w, ènmi an konnen l fin avè w paske l wè w pa gen lòt wout pou fè. Men l bliye si w ap sèvi yon gran Bondye ki goumen nan dlo, l goumen nan dife. Lesansyèl zanmi m, ann fè Bondye konfyans, ann obeyi san konprann, lè pwoblèm yo vini rale tout sa Bondye te fè pou ou deja. Sonje 10 moun, Bondye fin geri yo, y al yon sèl ki vini, ki vin di Bondye mèsi. Epi ann aprann rekonesan. Pafwa ou menm ankò, ou fin fè ve w a Letènèl, kon bagay la fèt ou bliye sa. Malè a moun ki pran a la lejè yon angajman sakre. Piga w janm fè pwomès ou pa ka kenbe. Zanmi m, nou p ap pale anpil, Bondye renmen w. Nou swete ti videyo sa itil. Si nan koze kovid sa, ou w la toujou, fanmi w la toujou, n ap viv toujou, e pa pi bon n pi bon pase lòt yo. Lesansyèl se paske Senyè an li gen yon plan pou nou. Bondye beni w, Bondye renmen w, abone chanèl la, pataje videyo nou yo, kite konsèy pou nou, kòmante, ba nou yon ti like. Bondye li menm li p ap manke pa beni w. Bye bye.